egzanp, lè n ap fè lekti, fò n respekte l paske n al lekòl, w al lekòl. Fò w respekte règ gramatikal la. Se yon pwofesè w ye, w ap ansenye, fò w respekte l. Malachi 3, vèsè 10. Wi, fè m wè se pwofesè a. Fè m wè se ansenyant lan, donk, k ap fè lekti an la. Ann ale. Pote tout ladim lan nèt nan tanp lan. Ok, kisa w wè la? Virgil. Virgil? Ok. Poukisa yo met virgil lan? Pou ka pran poz. Ann ale, ann ale, ann ale. W ap pale nan mikwo a. Poukisa yo met virgil la? Pou ka pran poz. Ok, pou ka pran poz. Pou ka respire. Kisa l di? Pote. Tout ladim nan nèt nan tanp lan. Ok, tout ladim nan nèt ki bò? Nan tanp lan. Nan tanp lan. Ok, kounye a, mentnan, ou pran ti poz. Sa vle di w ap reflechi la, pa vre? Wi. Ok, kounye a, ale. Kisa w wè aprè virgil lan? San wete anyen ladan l, virgil. Virgil. Ok. San wete kisa? Anyen ladan l. Kisa w wè legliz? San wete kisa? Ok, virgil. Ann ale, kisa w wè ankò? Pou ka gen manje nan tanp lan. Pwen. Kisa w wè la? Pwen. Ok. Pou ka gen kisa? Manje ki bò? Nan tanp lan. Pwen. Poukisa yo met pwen an la? Fon kanpe. Sa sèlman? Èske se sa sèlman ki fè yo met pwen an? Hein? M ap gade pou m wè. M ap gade pou m wè. Poukisa yo met pwen an la? Fòk yon elèv di m poukisa wi. Pwen l ye wi. Hein? Yo mande pou fè yon gwo poz. Ok. Se sa, pa vre? Ok. E sa, papa. Apre sa ankò, kisa w wè? Se pou nou fè sa pou nou wè si mwen p ap kenbe pawòl mwen vre. Pwen. Tande wi. Se pou nou fè sa pou nou wè si m p ap kenbe pawòl mwen vre. Apre sa, kisa w wè? N a wè si mwen p ap louvri syèl la, fè lapli tonbe. Tande byen, n a wè si m p ap ouvri syèl la pou m fè kisa? Pou m fè lapli tonbe. Ou fini? Si mwen p ap vide benediksyon sou nou an kantite. Si mwen p ap vide benediksyon sou nou, ki jan? An kantite.